Bon la, sa m gen pou m di Babekyou. Paske gen bagay misye ap di, se avè m misye t ap pale. Sa l ap di nèg li te renmen anpil, nèg li te fè konfyans. Li wè yo trayi li e misye se avè m l ap pale. Menm si l pa lonmen non m. Ak promo prepare w pou pran zen. M pral di w sa byen Babekyou. Si Viv Ansanm tounen yon pati politik, jan ke ou di l la, w ap pede repete l depi premye janvye jiska jodi a. Bòdè m anvi al Jakmèl. Kòm etan done Viv Ansanm tounen yon pati politik, ou di ke nou pa fè nèg Viv Ansanm yo pa fè kidnapin ankò, gen de se de bagay nou pa dakò. Kon a mwen menm, men defi m pou nou. M bezwen al Jakmèl, m bezwen al Okay, m bezwen al Okap, m bezwen al Akayè. Kon a m bezwen konnen ki moun ki enpeche m fè wout sa yo. E si n ap fè bagay la, ann fè l nèt. Kòm se pati politik nou ye, e pati politik yo gen nan yo k dakò, ki mete nou kòm pati politik, e kounye a mwen se sou sa ou kapitalize, kounye a mwen menm, m bezwen al Jakmèl. Kounye a, ki garanti ou ban mwen m ka soti nan machin mwen la a, m pase Pòtay Leyogàn, m pase, m fè tout Maryani an, tout wout pou fè yo nèt, m fè sou ray la, m al, m al, m al Jakmèl. M bezwen al Gran Gwav, m bezwen rive e Matisan. M bezwen ale san kè m pa kase. M bezwen pase Kanaran. Ak promo prepare w pou pran zen. Paske si se pati politik nou ye, kisa k fè, e jan w prezante tèt ou a se kòm ta di w nou repanti.